Desanm sa bay 1 an. Depi m di w kategorikman, nou pa ka travay ansanm ankò, kite m ale. Mwen te di w sa. Mwen pale avè w. Mwen di w, a, ou konnen nou pa ka travay ansanm, ou wè sa. Desanm sa bay 1 an. Depi m di w kategorikman, nou pa ka travay ansanm ankò, kite m ale. Mwen te di w sa. Mwen pale avè w. Mwen di w, a, ou konnen nou pa ka travay ansanm, ou wè sa, kite m ale. Oke? Jounen jodi w ou konnen m gen bagay nan mwen ki fè m ka pale, ki fè m ka di, men sa k fè m pa vle travay avè w ankò. Ou konnen sa. Mennen m nan kòt, m pa pè w. Se pa pè m pè w, mwen respekte w men m pa pè w. Di dyab bonjou l ap manje w, pa di l bonjou l ap manje w, men lè m gade dyab la, m ap antre nan manman dyab la, m chita. M pa pè w cheri. M pa pè pèsonn kote m ye la. Yo konn di lè bèt gen ke l pa janbe dife, depi m fin fè loulou m pa pè anyen sou latè. Si mwen m ka fè loulou anba dan moun, anba bouch moun, pawòl nan bouch moun pa t touye m, pa gen anyen ki ka touye m ankò. M pa pè. Si w vle mennen m nan kot, m t ap byen kontan ke m jwenn yon solisyon. Se solisyon m ap chèche. Paske nou pa ka travay ansanm ankò. Remèt mwen karyè m. Ou pa fè karyè m. Remèt mwen karyè m. Ou mande kòb yo baw kòb remèt mwen karyè m. Rele Izolan, remèt Izolan tout album nan ki nan menw lan. Ou di ke ba yo pa nan menw, ou konnen album nan nan menw. Tout album nan nan menw. Paj YouTube mwen nan menw. Paj iTunes mwen nan menw. Remèt tout bagay sa yo. Jiska prezan, m pa konn tout, m pa konn, m pa konn, pou valè bagay ou fè, m pa pral vin di yo la sou entènèt men ou konnen, ou konnen m gen rezon. Mwen rive la se paske mwen dwe fanatik mwen eksplikasyon. Moun sa yo twò bon pou mwen. Sa ou panse ou ye nan lavi m nan se sa yo ye yo menm. M pap achte figi fanatik. Nou ede m anpil. Nou ede m anpil. Fanatik mwen ede m anpil. Fanatik mwen fè m frekan. Fanatik mwen ban m rezon pou m pa achte figi moun. Fanatik mwen ban m rezon pou lè m ap pale pou m pale avèk yon moun nan figi. Paske m se youn nan atis la ki atè a la. M pa gon albòm. M pa janm pap mennen. Malgre m pa janm ka fè yon albòm. Fanatik mwen fè moun mwen ye jodi a. Depi 2008, m al nan Digicel Stars, yo vote m. Moun pa fè m kado karyè. Vwa m, Bondye ban m vwa m epi fanatik mwen hold me down. Epi w toujou ap di m, ou te konn ap repete m, oh, se paske m engra ki fè m ap aji konsa. M pa engra. M pa engra. Ou pa fè m vre. Se pa ou ki fè m. Se fanatik mwen ki fè m. Pèsonn, on moun on di endividyèlman pa ka di se li ki fè m. Se on peyi ki kanpe nan do m. Se sa k fè lè peyi sa gen pwoblèm, m pa janm pè mete bòt mwen nan pye m, m foure pye m nan labou pou peyi sa paske se menm moun sa yo ki fè m moun mwen ye jodi a. Se moun sa yo ki fè m frekan jodi a konsa. Se sa k fè m pa ka nenpòt atis. Anpil fwa, vi pèsonèl mwen konn gen gwo drama ladan l. M te ka monte sou entènèt vin di betiz, vin fè bòz pou m pase. M konnen m pa bezwen fè bòz pou m pase paske fanatik mwen ban m.